Yo, mesye, sa k jere menm? Sa k pase? Nou pa ka fonksyone, fò n fè lari, mesye. Se lari ak pa nou, sa n ap fè? Ah, m pa konnen, ba la chèf la. Yo, bòs la, sa w ap fè nou fè? Ah, shit, man. Wè, de, mesye, depi m fon semèn, m pa vòlè, m malad grav. E sa k fè, nou wè lè n rive nan lari a, n pa nan tete lang ak moun. Se bann sa k nan moun lan. Se tchoupou, lari a frajil, lè nou pou konn kijan n ap vire ladan l. Yo, kenbe, ou wè zam sa m ba ou a, li k ka tiye w, menn. Lè m voye w vòlè, vòlè m voye w vòlè. Ban m di w, e lè m. Yo, frè m yo, nou konn poukisa m rele nou la, mesye? Nou pa konnen, se ou k pral di nou la. Ok, nou konnen manman nou mouri, papa nou mouri. Ah, sa te vrèman fè nou mal, wi. Nan lanmò, gen anpil depans. Ou wè, kanè a rete sèl 200 000 dola la. Ay, se frè nou ye, on sèl sè nou gen, m rele nou pou nou ka konn sa n ap fè. Sa vle di, m kapab di ou rele nou la, se pawòl gason ki pral pale. Yo, pawòl gason sa frè, se on sèl sè nou gen, e sè a pa la, nou va envite nèg yo la. Ok, m konprann. Ansik men, m pa wè anyen nan lari a la non men. Ah, lari a blanch depi maten moun pa ka fè tchwe moun. Ah, depi maten nou poko pran anyen la men. Men sa n ap fè men, n ap met may. N ap met may pou nou viv monchè. Bon e sa ye nan peyi a men, si nou pa met may nou p ap manje anyen non frè. Ebyen sa n ap fè men. Ebyen n ap poze la men. N ap poze bon, si nou pa jwenn anyen n ap gaye, n ap pran lari a monchè. Lè m vòlè tou m pot kòb yo pou ou tou fòk konn ki jan w ap fonksyone avè yo tou e pou tèt ou pa eklate. E pa paske w chèf la non, yo pa ka ba w yon lide. Ou konprann sa m di w lan? Ebyen, ou konte vòlè. Sa konte. Yo frè m, sa w panse nou ka fè ak kòb sa frè m? E sa m kapab di, si nou fè yon biznis, l ap pi bon pou nou anpil fwa pase. Bèl ide, bèl ide. Paske si nou fè biznis lan, se kòb ki ap antre. Men si se gaspiye, n ap gaspiye kòb la, m kapab di bagay yo ka vin pi di pou nou. E ou ti frè m, sa w panse nou ka. Shit man, kòman m fè bliye kòd telefòn sa la? Monchè konn gen 2 ti patnè ki konn kanpe anba la, m ap ay tcheke yo m gade yo si yo pa ka jere m, m ap ban ay tcheke yo. Oh, e, gade yon piti k ap vin la, gade jan moun yo brase. Mesye, yon telefòn m gen la mesye. Ban m gade. Li gen yon kòd, yon kòd yo mete sou li m bliye. Men m konnen nou ka jere m sa. Ah, n ka jere w alèz monchè. Konbyen kòb ou gen? Monchè, m pa gen anpil non. Poukò, poukò, poukò. N a gade ki mak telefòn. Bon, freo m byen kontan nou vini sou sijè a. Pae pandan manman m mouri a, m te bezwen di nou sa, akoz de lanmò a, ou konnen te gentan gen anpil depans tou. De parapò 200 000 dola, m te ap fè nou, m t ap di nou pou nou te fè m kado 100 000 dola, m te ka marye. Yo, freo, ou anraje menm. Monchè, ou anraje. Ou rele sa anraje, monchè. Misye plis ke anraje la. Pou yo ba w 100 000, yo. Nou kat menm, 200 000 dola pou nou ba w 100 000. Pou marye. Pou marye ankò. Ok, ti frè nou, si yo fè m pwomès, yo di e marye pou m marye, malgre nou pa okouran e sè mwen k konnen bagay sa. Konn gade, tande. Bon nou gran frè, monchè, ou pa ka met fanm okouran. Ah, men se, wè, men sa m pi rayi, ti jan obèz a yo, depi m si yo konnen tou, m di nou yon bagay, se lè sa nou pa ka fè m. Pa gade ki mak telefòn li avan w mande kòb. Ou pa bezwen gade, yon Samsung li ye. Samsung konbe? Yon A12. Oh, depi se kòd li gen, m ap resèt li pou 500 goud, m ap retire Ayiti a pou 500 goud. Oh, sa bay 1000 goud, mesye? 1000 goud. Ah, 100 retire, 100 mete. M pa gen 1000 goud non. 500 goud m ap ka jwe. Ah, ah, li pa bon menm pou bay 150 dola. 500 goud m ap ka jwe. Ah, bay 150 dola, mwen bat men mache ak kòb la sou mwen la menm. Bonswa, mèt. Zòm nan pa lave, nan li te vin. M vini m jwenn nou chita pou kont ou la, sa w gen? Ah, m te ap gade feyton epi m anndan, m just vin chita la. Ah, m just vini nan bagay m vin pale avè w la. Sa w vle? Sa enpòtan pou mwen, n ap chita nou pale. Epi antre anndan pran chèz kay ou. Ou chita bò lòt bagay la. Ou konnen poukisa m vini la? Se pa rapò ou konnen manman m ak papa m te mouri. Wi, ben, m sonje sa, e sa te trè fè m mal, e kisa, sa w gen la ankò? Non, yo te kite 200 000 dola sou kanè an. Pa rapò pandan nou chita, nou reyini nou, n ap fè yon reyinyon de kesyon de lajan. M te mande yo 100 000 dola pou nou demake an, men yo pa deside fè sa. Oh, frè w pa dakò? Kòb la sou mwen la menm, se lakay la m ap ay dèyè. Eben, ok, ok. E la nou toujou poste. Pa menm wè figi misye bay. Genlè telefòn nan ap espay menn. Ou konnen nan moman w ap viv la, e bezwen rele moun lòt bò. Ok, demen si Dye vle ou mèt tcheke nou nan menm lè a. Pa gen danje non mesye, m ap vini bay. Eben, ok. Jan nou sove? Nou sove, nou lage pi rèd. Non, yo jis pa dakò. E poukisa la? Nèg yo di m twò piti pou m reskonsab. Kòman sa? Bon mesye yo konn sa, yo konnen manman kanmenm fò mete may ou deyò ou pa t ap mesye yo. Kanmenm fò maryaj la fèt wi. Tout sa m di yo, yo pa janm vle tande m. E sa fè m vini kote. Shit! Si nèg yo jere m la mesye, bagay la ap fè m byen. E jan m wè nèg yo pale la sanble yo ka jere m. E m pa gen kòb pou m nan moman. Si nèg yo jere m fò m ta ba yo kòb la. Enben, m ap jere may mwen. Pa gen danje non, se may lakay la. Ou konnen se poutèt sa m te vini pou nou te pale sou sa. Paske ou konnen m renmen w anpil e m mande nèg yo kòb pou yo marye, yo di m twò piti pou m responsab. Kòman sa? Bon freo ou konnen m renmen w kanmenm fò maryaj la fèt. Fò mete may ou deyò pou w pa al ansanm avè m. Tout sa m di nèg yo pa tande m. E zafè ou konnen se yon fi m renmen anpil wi. Tout pale m pale avèk nèg yo pou yo ban m 100 000 dola nan kòb lan yo pa vle sa. Men m pa ansanm avèk yo kanmenm fò maryaj la fèt. Ou konnen m renmen w, m pa vle lòt moun pran m ankò. Yeah, ou konnen m gen pou m ale pou m al jere sa paske sa n ap nou bezwen bagay nou mache pi rapid. Fòde m ale pou m jere sa. Ebyen sa yo ye. Pale ansanm avè yo, mete mare yo, m konnen w gen kran. E m konnen w renmen madanm ou, w ap fè sa. Yo, ti frè nou anraje anpil wi. Oh, si misye anraje men, nan 200 000 dola, misye vle pou yo bay 100 000 dola pou li marye. Misye p ap travay, li p ap leve lou, li p ap leve lejè, misye bezwen marye men. Misye anraje monchè, oh. Mesye, pou nèg la chwazi men. Monchè men. Men, ah. Yo, m pa gen kontwòl ti sè non men. E ou kwè li ka anndan? Sa tou, mwen menm, men kanmenm fòde nèg yo ta ban m sa m bezwen an e mennaj mwen m bezwen pou m marye yo twò lwen m. E sa menm. Anben, sa ke m p ap rete non mwen. Ok, ben, pale ansanm avè yo, ok? Fè m konn tout bagay. Dakò chichi. Li dwe konnen m renmen yo vre. Wè la gen de ti mesye ki te nan blòk anba la, m pral kote a, m tande l ap pale de 200 000 dola, m tande l ap vin mande 100 000. An 100 000, w ap bon. Mwen se de, toule 200 000 dola yo m ap pran, m pral kot ti mesye yo anba pou m mete yo sou kou, pou yo pran kòb la nan men misye pou mwen. Kote m ta pral avè l? An m te renmen w la. Bon, antouka m pa t ap fè anyen la, e ti tèt feyton m t ap gade, ban m toule men m al kot ti mesye yo. Pase ti tèt kòb sa, m p ap bay vag. Oh, nan wè m antandi sa la, m jwenn 200 000 dola m pral kite. Antre papa. Ou konn poukisa m vin kote w lan la? M pa konn non, se ou k pral di m. Sa m vin pale avè w la, se kesyon 200 000 dola manman papa m kite a. Sa vle di la m ap pale avèk nèg yo de kòb sa, yo pa janm di m anyen. M bezwen marye, m mande nèg yo 100 000 dola nan li, yo pa vle ban mwen l. Wi, m ap fè yon fason mwen konnen se pa vre. W ap fè yon fason. M pale tout sa m di avèk nèg yo. Mennaj mwen an, m gentan pale avè l de sa. Yo pa janm di m anyen. Se ou menm, se ou menm ou konnen tout afè an, se ou menm m di l, se ou menm ki ka fè yon jan pou pale avèk nèg yo de sa mwen. Lage mesye. Bèl manman, te bon pase nan geto a konsa, ou ta wè son mesye yo jwenn mwen. Ou atè a. Ah, bon, ou konn. konnen lè yo mete nou la, mesye. E kòm gen misyon, pa ale cho non, nou pa bloke deyò non. Oh, nèg yo pa dakò, bon mwen byen renmen sista m tou. M t ap byen kontan maryaj la, m t ap al danse. Bon, tout sa m di nèg yo, tout sa m di yo e kesyon de biznis sa, o biznis sa y ap pale. M bezwen lajan, y ap pale de biznis. Mennaj mwen an te ofri m maryaj, men manman l ak papa l te mouri. Kounye a la, manman l ak papa l te gen yon kanè ki gen 200 000 dola. Oh, 200 000 dola? Ou wè la, m p ap ba w manti, dwèt mwen gentan pran kranp la. Ban m di w, èske w konfime ou wè kòb la? Oh, mennaj mwen m vin ye menm. Bat je, bat je n ap pran. Kisa w vle fè menm? Misye gen de frè, men yo pi gran ke misye. Kounye a la, kanè a e pa sou non mennaj mwen an ye, se sou lòt non gran frè a la. Men, mennaj mwen ap mande misye 100 000 dola nan kòb la, yo pa dakò. Ok, monchè, ou wè youn nan yo, ban m kontwòl youn sèlman, nou ap kidnape l, kòb la ap deja vin nan men nou. Alèz monchè. Men yo konbyen k ap viv menm? Misye ap viv gen de frè ak yon ti sè. Ah, de ti jwèt. Oh, e vre, ban m di w, ou pa zanmi a ti sè l lan tou? Destin monchè. Ou wè avèk sa, ou wè avèk sa, a sa w wè la, ou wè sa pa ple. Travay mwen klè wi men. N ap jere sa pou w wè sa w wè la, sa nou pa nan jwèt, sou de ti chèz n ap ba w. E wè, e timoun ki fè jwèt tè. N ap antre nan kay la gade. Menm veso, tout veso ap gen tou bal. Se ke nou rejwenn. M ap ba w tout koulè de tab. Menm si sa w renmen menm, bon nou pa t ap ba yon bon ide, menm si w devan w ap ba yon bon ide de sa. Pale sa ti sè a menm. Besti monchè. Ah ebyen ok, wè sa w ap fè pou nou. W ap just man bay ti sè a yon randevou epi n ap tou pull up sou nou fè sa yon fwa. Alèz alèz. Ebyen ok, epi pa rete non, di l pa fèt deja non papa. Gade chèf, men avan tou kijan n ap fè l? 50 50. 50 50. Ya. Monchè, yo ap ka 50 50. Kòman sa? Ou ka touye moun? Si w ka touye moun, m ap ba w zam. Ban m di nou yon bagay, mwen, ah, lè m gad bèl manman an, m wè l sanble avè w tou wi bòs la. E pa avè m non, mwen menm, menm zam li bezwen pou l al vòlè, m ap tou ba l zam li. Ay m tolere li madan vòlè l ye tou. M wè bèl manman byen anfòm wi man, sa wè. Yo pa de damou la frè, lajan ye, pa lajan nou bezwen nan moman an. E pa manti non, men fò m wè tou konnen depi m wè fò m pale. Epi ok, sa w ap fè, w ap lage, w ap rele nou menn. Epi ok mesye, m ap ban nou chèk. Dakò jè. Epi m pa pran respè konsa non papa, si w pa ka ban mwen, pa ban mwen, geng geng. Deja byen renmen w deja. Lè fini lè w vin la bay fò bout mayegwana ay. Epi ok. Kounya la gen kòb, nou kwè pou di l mesye. Mesye sa menm. Nou ka fè la nenpòt lè, e pa kòb li ye. Baz la te frèt, se kòb nou bezwen pou l cho. Ebyen ok, sèl ougan m bezwen kounya. M ap bay chofe san epi tout bagay klè. Alèz. Sa n ap fè, n ap oblije lage. Ebyen jan l ye a la chèf, e lage l ye, ban m gade m wè. Byen chaje, men wa degaje w, jere may ou. Ay ti chouchou ye mwen. Sa e jwèt. Wi sa n ap fè, n ap tou lage. M pa konnen, ou gentan fin pale a bòs la, l di nou wi sa n ap fè, nou prale menm. Misyon mesye, misyon, leve. Ay lage an pye je m pa ka lage nan men an konsa. Li te mèt manke on pye, on je pote l. Dakò. Sèl sa, fè l byen. Ok. Ou ta fè yon mesye de byen. Kiyès ki rele la? Sista m. Alo? Oh, sista, kòman w ye? Mwen byen. Ok, m ap vini. Sista, madanm mwen k rele w la? Yo, sa k gen? E papa, mwen ti manzè pako rele m piti la non. E sa menm, an nou swiv toujou. Mwen, just mwen se lè k ap mache. Bon, se sa, m pa nan fè di ti jwèt non men. Yo, kot zam ou menm? M gen pa m nan nan men m wi. Retire l, retire l paske polis lan tou, ou konnen, chaje polis deyò a toujou. Ok men, m pa pè, m pa pè. M konn abitye avè yo deja. Alèz. Men pou nou wè si l p ap rele nou. M ap swiv, wè si mwen sa bay presyon, m ap pètèt. Ebyen ale, men sèlman fè pridan nan wout la, lari a pa bon. Fè pridan pase ou konnen e sèl sè a m genyen ki ka fè m sa pou m pa ale. Ebyen ok. M ale. Wè love. Se pa ale nou menm non, sa n ap fè. An nou swiv li toujou. Ebyen ok. Li rele m wi papa. Ebyen pran l. Alo. Wi men, bon n ap tann ou, ou pa janm di anyen men. Ou gentan deplase? Nan koulwa, ebyen ok, m ap pull up sou ou. Ok. M ap tcheke jè a, n ap pull up sou ou. Yeah. La cho men, nou wè sa n ap fè? W ap fè pa la, m ap fè pa la. Pa chalè, nou ap kote. Pridan, nenpòt sa k fè w tire bal. Ah monchè, ou konnen m pa jwe deja. Dakò. Ebyen lage. Bon, se la sista te di l ap fè pou mwen, m pa wè. Bon, mezanmi, kisa m fè m ap fè? Kisa w fè w ap fè? Ou pa menm bezwen rele anmwe la, pa gen moun ki pral di w anyen.